Bondye pa chwazi w, men Bondye ouvri pòt ba ou, paske ou bay tèt ou. Gen 4 bagay ki se 4 pwen ou sipoze itilize an parèt ou. Pandan se tan, ou pran kontwòl, ou gen kontwòl gouvènman. Gouvènman peyi a nan men w li ye, ou gen 4 pwen ou sipoze met an pratik anndan peyi a. Premye pwen an, m te di w nou p ap rete pase, nou vin pou pase. Premye pwen an, ou sipoze mete jistis prezidan Jovenel Moïse an kou mèsenè te asasinen anndan peyi lakay li, anndan peyi Dayiti lakay li. Ou sipoze mete jistis li an kou pou l jwenn jistis li. Si w gen zòrèy pou tande, tande. E moun ki vle kwè l, kwè l. E si w vle kwè l tou, wa kwè l. Dezyèmman, ou gen pou bay legliz otorizasyon pou 40 jou e 40 nwit de jèn anndan peyi Dayiti paske peyi a vann ak dyab. Peyi Dayiti vann avèk dyab. Daprè revelasyon Bondye ban nou, gen 3 gwoup rejyon baka k ap dirije peyi Dayiti e ki kenbe peyi a an otaj. Premyeman, espri koulèv. Dezyèmman, espri towo lagon. Twazyèmman, espri towo bèf. Yo kenbe peyi Dayiti an otaj. E toutotan peyi a pa jwenn 40 jou, 40 nwit de jèn, li p ap libere. Menm ke ou ta prezidan, ou ta deside pou fè sa w vle pou peyi a, ou p ap kapab. W ap sòti wont devan pèp la. E w ap wè pèp la ap manifeste rèd dèyè w, pi mal ke prezidan ki te pase yo. Sa se dezyèm pwen. Twazyèm pwen ou dwe mete an kou nan peyi a, se ke tras Jovenel Moïse te pran an, se sou li menm pou w ale. Liy Jovenel Moïse la. Ou gran timoun ou konprann. Sa vle di Jovenel Moïse wi se vrèman pitit Desalin paske l mouri menm jan avèk Desalin. Poukisa w konnen l mouri menm jan avèk Desalin paske sou chemen Desalin te ye a sou li l ye tou. Ou gen pou pran menm chemen sa a. Jovenel Moïse, Bondye pa t chwazi li te ofri tèt li men Bondye te ouvri pòt ba li vre men gwo erè l fè li dezobeyi Bondye paske li te toujou bay dyab priyorite. Jovenel Moïse pa t sipoze dezobeyi Bondye. Li pa t yon sèvitè Bondye vrèman vre men Bondye ouvri pòt ba li. Li pa t sipoze bay dyab tout priyorite sa anndan peyi a. Si Jovenel Moïse te entèlijan, premye bagay li ta dwe fè se mete, se bay legliz otorizasyon pou fè jèn anndan peyi a pou dyab sa yo k kenbe peyi an otaj la pou boule baka wi. Zanmi m, m di w premye pwen an, se jistis prezidan Jovenel Moïse, se sa k kapab pot yon chanjman pou peyi Dayiti kòm premye pwen. Dezyèm pwen an, se oto bay legliz otorizasyon nan peyi a pou 40 jou, 40 nwit de jèn. Aprè sa pou nou masakre dyab, pou nou sezi peyi nou nan men baka. Twazyèm pwen an se kontinye sou liy Jovenel Moïse la, epi katriyèm pwen an tout nèg sa yo ou wè nou bay non bandi, nou met otorite met zam nan men yo a, pou nou transfòme yo an lame peyi Dayiti pou nou ba yo cha de gè, paske nou pral fè yon gè avèk Sendomeng. Gon moman k ap rive pral gon yon gè k ap deklannche antre Ayiti avèk Sendomeng, Se masakre nou pral masakre yo, fini nou pral fini avèk yo, epi tou wap wè Sendomeng gen poul vini esklav nou, anba nou, e menm kote a wap wè tout sa yap fè nou la nou pral toujou gen kè pitye pou yo, e nou menm kap toujou ba yo èd, paske pral gon gè kap deklannche antre Ayiti avèk Sendomeng. E tout mesye sa yo kòm katriyèm kòm katriyèm pwen ou gen pou transfòme yo an lame peyi a, paske yon peyi pa konn fonksyone san lame. Tout nèg sa yo ki konn manyen zam, yo konn gachèt yo byen, yo konn zam yo byen, ebyen nou pral travay avèk yo pou lame peyi Dayiti. Zam nan ka toujou nan men nèg yo, men yap, zam nan ap nan men yo pou yo bay peyi yo sèvis kòm katriyèm pwen. Mesye Jean Claude Joseph avèw map pale.